Mezanmi, mon konpè, lè m sou te bay Tiyann sa. Moun nan bouk. Mon konpè, ou pran ti kafe? Ban m ti kafe a non, ma fille. Moun nan bouk prèske met dlo nan je. Men mwen Tiyann nan. Oh, misye pa wè? Oh, apa mwen avèg. E kot machann nan m vin la wi? Men la, men la, ou mèt chita la, ou mèt chita la. M gentan rive? Wi, ou mèt rive, chita, chita. Mèt chita? Wi, ou mèt chita, ou mèt chita. E nou di m gentan rive? Mezanmi, gade yon bagay. On ti kafe, on ti kafe wi m vin dèyè la. Kouman w fè travèse lari a? Madam, on ti kafe m bezwen wi. Mesye a tou malad yo voye l vin achte. 10 goud ki nan men w la wi. 5 dola kafe. Kòman 10 goud ki nan men m la? Kòm w wè w malad, ban m ba w kafe a pou w ka ale. Gade peyi n ap viv. Nan peyi touman sa w la gen yon avèg vin achte. Yo wè a wi kliyan. Ou pa wè fanmi? Machann nan men tas la, m pa rete non m ale. Ebyen ok kliyan. M ale ankò. Dakò cheri. Gade peyi n ap viv. Kafe! Kafe! On ti kafe machann. Talè kliyan w ap sèvi. Oh, sa va Gaby? Ou rekonèt li? Gran frè. Ti frè m wi machann. Ti frè w? Epi w gen kè ou lage l nan lari a konsa, moun malad li ye? Kòman? E kòman w pa konnen? Bon, fè yon ti chita. Kliyan met kafe a pou ale tande. Talè, talè, fòk mwen mete pou Depi maten m pati wi. M kite l lakay la wi. Epi li menm li pran lari a pou kò l? Nou lage l nan lari. Gran frè. Talè ti frè talè. Wè istwa nou long bagay sou sa di. Manman nou mouri kite nou. A 10 ans mwen oblije al pran lari a pou m wè sa n ka fè. Li fèt tou avèg wi. Tou avèg. Tou avèg, li bebe, li pase timoun pou l rive jwenn yo tou avèg la. Machin mwen ap siye nan lari a pafwa pou m ba l yon bagay l avèg. Gran frè. Talè wi. M grangou, m grangou, si men sot kite m anndan kay la wi. Se moun ki travèse m lari a wi. M vin achte 5 dola kafe, 5 dola pen. Bon maten an m te gen 13 dola, m kite 12 dola pou ou, m di w achte yon pate 50 goud, 10 goud la pou achte pen. Kounya li pa t gen moun avè l ki fè l vin la. Te gen yon kouzen nan kay la, on derive wi, on kouzen ki nan kay la wi. Ebyen kliyan, banm di w bagay, se mèt kò ki veye kò wi. Kounya la konn sa pou w fè avan w pati, achte yon ti bagay pou li met sou tab la pou l pa pran lari. Mwen lè l parèt la, m vrèman etone. Paske wè depi maten moun yo pa nan lari, se lè w nan yon ti bras anplis. Ebyen, pou m depi maten m poko pran anyen non. Ah m poko pran, se chache m ap chache la, m vin achte, m achte yon ti kafe, men m pè pran kredi a wi. Pa gen pwoblèm, m konnen. M konn bagay yo, banm ti kafe a pou m ka ale. Kòm mwen pa nan mango, m ap bò kote l pou li, lè m rive n a separe l. Ah wi. Pran swen wi. Oh manman, men frè m, m p ap lage l nan wout non. Se sa m ap panse talè a, m di bon, si te gen leta nan peyi a, m pa sa t ap fè non. Moun jèn gason konsa pran lari. Si m pa, se vye m di, m di m bon m vire la ma. Sa wi. Ah. Mèsi anpil wi. Dakò. Pran swen, pran swen malad la wi. Gen bon moun wi. Pran swen wi. Tout tan n ap viv. Gen bon moun nan peyi Dayiti. Sa fè m pa vòlè afè moun. M pa vòlè afè moun non. Si m gen travay. Pa dekouraje tout sa w ap fè. Kite l nan kay la wi. M di l achte yon pate ba li. Li pa t manje pou pa ba li. Li bon sou li. Ok manman mèsi anpil wi. Ebyen ok, ou prale? Ban m ba l ti men. Mwen menm gen kafe frè nou prale. Ba l ti men non. Frè m. Mwen prale. Antre l, wi. Wi, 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 manman, mèsi anpil. Dakò. Ou wè lavi. Mwen la, m chita lakay la, kounye a ou ban m machin, machin yo pa bon, sa m ta fè? Sa m ta pa di? Pa gen fò ankò, non. Mèsi wi, machann. Machann, mèsi wi. Pa al fò la, non. La, yon mach ki la, wi. Kiyès ki moutre w wout sa a? Gade, gade, Kon vòlè a. Men, non. Sa, m ap ba ou l, paske mwen k fè kou a. Mwen k fè kou a. Ok, epi ou t ap peye. Men papa. Epi ou t ap peye. Epi ou t ap peye. Ou t ap peye. Ou manman. Ala dizan nou fè tou a. Ou pa menm pi jèn ke 19. Dam lan pran lapèn.